Zanmi m, kijan nou ye? Yon lòt fwa ankò, se Visye Ayiti ki antre lakay ou, avèk host ou, James Eliscar, e nou ap kontinye avèk seri nou, Yon ti kout pye. Donk, pou jodi a, nou pral fè yon ti kout pye, e nou pral rive nan peyi Jamayik. Donk, pa bliye abòne nou a chèn sa, e si w gen kesyon, sijesyon, kòmantè, donk fè nou konnen, voye, ou ka poste mesaj ou, oubyen ou ka voye li pa email, ou ka voye li nan Facebook. E donk, fè nou konnen, e si ou gen lòt seri ke w ta vle nou vini avè l, abòde l, pa gen pwoblèm. Donk, fè nou konnen. Ankò, se host ou, James Eliscar, avèk Vue sur Haïti ki antre lakay ou. Donk, nou pral fè yon lòt ti kout pye. E fwa sa, nou pral rive nan peyi Jamayik. Donk, Jamayik se yon peyi ki sitiye nan sid peyi Dayiti, e n ta ka di sidwès peyi Dayiti. Se yon lòt ti zile, e ki nan Karayib la. Se yon peyi ki genyen de rapò avèk Ayiti. E se youn nan peyi ki vrèman gen yon pouvwa, m ta ka di, nan CARICOM nan, paske se youn nan pi gwo peyi ki nan Commonwealth la. Donk, kòm nou konnen, CARICOM se te yon estrikti ki gen anpil peyi ki nan Commonwealth la ki bakòp li, pou yo te kreye li. Donk, Jamayik pote yon vwa ki konsiderab nan estrikti sa. E nou genyen de rapò avèk Jamayik. Jamayik tou, nou genyen yon kominote ki Jamayik. Se vre li pa anpil, men kanmenm nou gen yon kominote ki egziste nan Jamayik. E nou genyen pa mal de, e kominote sa li gen, li fè enpak li tou sou peyi Jamayik. Donk, ankò, Jamayik se yon peyi ki pataje anpil bagay ansanm avè nou. E nan kilti Jamayik, e li pa sèlman Rastafarian, e li genyen ladan tou eleman tankou Mayal. E Mayal se youn nan relijyon, relijyon derive de relijyon ki a baz nosyon afrikèn yo. E menm jan avèk, pa egzanp, nou gen vodou an Ayiti, e Maya, se prèske menm jan. E kèlke zane de sela, m te gen chans mwen menm etidye Jamayik. M te etidye nan UWI Mona. Konsa, se yon peyi ke, se yon il ki vrèman, m ta ka di ke m apresye. E Jamayik se youn nan peyi ke, ki te ka yon modèl nan Karayib la. E nan, sitou nan kesyon de preparasyon pou dezas. Paske Jamayik se youn nan peyi kote nan estrikti inivèsitè ke yo genyen, yo kreye des centres de recherche e yo patisipe tou nan des institutions entè bon, entènasyonal, entèrejyonal, rejyonal, e enstitisyon sa yo se enstitisyon ki ant Karayib frankofòn, Karayib anglofòn, Karayib ki pale panyòl la, Karayib ki pale Dutch la. Donk, yo genyen enstitisyon sa yo ki pataje nan diferan peyi sa yo. E Jamayik se youn nan peyi kote, an tèm de preparasyon pou dezas, e jan yo reponn, jan yo recover. Donk, li se yon peyi modèl nan sans sa. E Jamayik, apre kilti li ki vrèman enteresan, e paske se yon peyi ki vrèman divès nan kilti li. E si n ap gade ekonomi Jamayik la, li gen ladan l, n ta ka di de pwen ki komen menm jan avèk Ayiti, paske se yon il, se twazyèm, se katriyèm il ki pi gwo nan kat il yo. Li gen ladan l yon agrikilti ki konsiderab. Donk, li gen ladan tou anpil kafe, yon kafe ki soti Jamayik. Gen plizyè brand tankou Blue Mountain, lòt kalite konsa. E ou gen ladan tou manifakti, ou gen ladan tou lè min, ou gen petwòl ke rafinri petwòl ke yo genyen. Yo genyen tou sèvis finans yo, ki bay jan bagay avèk sektè asirans lan ki ladan l. Men tou gen yon sektè ki vrèman ap ponpe, e se sektè touris la, e ki Jamayik, ki vrèman rantre moun Jamayik. E pa bliye sektè sa tou li konekte avèk kilti jamayikèn nan, ki se reggae. Alò mizik jamayikèn nan, nan kilti li, ki se reggae. E reggae a se yon mizik entènasyonal. Si nou te ka gade nan prèske 40 an sot pase yo. Donk kijan mizik sa pran pye nan lemonn. E li jwe toupatou. E li fè tout moun bouje. Menm jan avèk konpa nou an. Donk, kilti sa vrèman akonpaye sektè touris la. Si w ap gade prèske tout komè, tout reklam, tout materyèl pou marketing pou touris an Ayiti, pou touris Jamayik, w ap jwenn ladan yon eleman ki se yon eleman reggae. Donk, yo, Jamayik yo bay valè a sa anpil. E sistèm an plas la tou itilize sa anpil pou yo mete Jamayik sou pis entènasyonal la, nan sans sa. Sou kesyon ekonomi an tou, nou genyen des aktè ayisyen ki nan sektè ekonomi an tou, Jamayik. E nou genyen des envestisè ayisyen ki envesti tou nan Jamayik. E gen konpayi entènasyonal ke nou genyen, pa egzanp, ki envesti nan prèske tout il sa yo, e si enkli Jamayik e Ayiti. Pa egzanp, Digicel, Digicel se yon konpayi, li egziste Jamayik, menm jan ke li egziste an Ayiti. E donk, sa se de pwen komen ke nou menm nou gen ansanm avè yo. E an tèm de rapò diplomatik, nou pa genyen vrèman yon reprezantasyon, m ta ka di, diplomatik ki a la Jamayik, men nou pataje yon rapò ki istorik avèk Jamayik. Pa egzanp, nou genyen, si w ta swiv nan istwa nou, nan peyi Dayiti, nou genyen pa mal de prezidan, e lè gen yon pwoblèm nan pwoblèm politik an Ayiti, e yo pran refij, oubyen pandan ke yo prale nan lòt destinasyon, men yo toujou fè yon poze petèt Jamayik. Nan ka resan, bon, nou gen nan ka resan, e nan istwa modèn nou, nou te ka konte dènye moun ki te fè yon touche Jamayik, e m ta ka di pou yon ti tan avan ke y al nan lòt destinasyon, se te ansyen prezidan nou, prezidan Jean Bertrand Aristide, e li te fè yon poze Jamayik avan ke l al nan yon lòt peyi. Donk, nou gen fòm rapò diplomatik sa a avèk Jamayik. E Jamayik se yon vwa tou nan CARICOM ki toujou, nan sans sipòte Ayiti lè gen yon pwoblèm politik, pa egzanp, nan peyi a, e pa egzanp, yo toujou, si n ap bezwen sipò CARICOM, yo toujou, nan sans kanpe pou mande pou CARICOM sipòte Ayiti nan sans sa. Donk, nou genyen fòm rapò politik sa avèk Jamayik, donk ki genyen tout menm yon lyen istorik. E nan istwa peyi nou, pa egzanp, nou gen pa mal de ewo, e pa mal de gran non nan listwa nou, ki te genyen de lyen avèk Karayib anglofòn nan, ki te genyen dè lyen avèk sitou la Jamayik. Donk, esklav sa yo, ansyen esklav sa yo ki vin tounen dè lidè pou la revolisyon ayisyèn, yo te soti a la Jamayik. Donk, sa se rapò sa a. An tèm enfrastrikti, Jamayik, nan lèzane 70, te genyen de rezolisyon ki te pran, kote lidè yo te chita ansanm pou yo te pran yon seri de desizyon e ki vin mache byen pou Jamayik jounen jodi a, an tèm de enfrastrikti ke yo genyen ki egziste. Li prèske enposib pou ta di gen yon zòn nan Jamayik, sou il la, ke yo pa ka aksede. Donk, se vre tout, si ou moute, m ta ka di nan zòn, m ta ka di nan zòn kote mawon yo ye, tankou Akonpon, Akonpon, si ou moute nan zòn sa. Donk, gen anpil nan pati ou p ap jwenn, m ta ka di, wout ki 100% asfalte, men kanmenm, yon pati, yon grann pati asfalte, men li aksesib. Li aksesib. E dòt enfrastrikti an tèm de kesyon de elektrisite, majè pati il la pa gen pwoblèm enèji. Donk, lè w nan grann vil yo, lè w nan Kingston, lè w nan Ocho Rios, lè w nan Negril, lè w nan Montego Bay, lòt zòn ankò, lòt vil ankò. Donk, ou pa gen pwoblèm elektrisite, paske li vrèman esansyèl pou yo genyen l. Donk, ou pa gen pwoblèm enèji. E Kingston sitou gen plis vyolans an tèm de jeyografi vyolans nan peyi Jamayik. Men vyolans lan genyen l lòt kote tou. Genyen l pa egzanp nan zòn Montego Bay, pa egzanp, si yon moun, si yon touris ale, ou oblije pran, ou oblije itilize bon sans ou pou pran prekosyon lè w ap mache e siveye antouraj ou. Paske genyen de enstans kote ke ou ka viktim de vòl, de lòt bagay konsa. Konsa, wi, sa egziste. E li mande kòmsi bon sans. Men, nan sans jeneral, li pa yon, sekirite a pa yon pwoblèm ki paralize peyi a. Donk, touris mache nòmalman, e tout lòt sektè mache nòmalman. Donk, sa pa kanpe peyi a. Donk, resaman, nou ap devlope, bon, pa resaman, men kanmenm nan 10 oubyen plis dènye ane sa yo ki sot pase, nou gen yon relasyon k ap devlope avèk Jamayik. E se yon relasyon sekiritè, se yon relasyon rejyonal, kote genyen dè echanj k ap fèt ant Ayiti avèk Jamayik, ki toutafè mete, m ta ka di, ki kreye yon konpwomi nan sekirite pou Ayiti. Donk, rapò sa yo se de rapò ki negatif, men nou genyen pi plis rapò pozitif, m ta ka di, avèk Jamayik ke sa yo. E bon, nòmalman, e sa yo tou mande yon koperasyon rejyonal ant Ayiti, Jamayik e lòt peyi ki konsène nan Karayib la. Donk pou yo mete, m ta ka di, pwoblèm sa a, konprann, pou yo mete pwoblèm sa a nan yon limit, pou yo kontwole li. Konsa, ya, sa se pou pati sa. E Jamayik se yon peyi, pa egzanp, si w ladan l, anpil espas ladan l, donk, se yon il ke vwayaje ladan ase souvan, e gen anpil resanblans nan anpil kote, eksepte de lang lan, ki se anglè, men ki sanble egzakteman avèk dè vil ayisyèn. Donk se kòmsi m ta di w, ou santi w nan peyi Dayiti, menm Relyèf la tounen anpil kote, ou santi ke se kòmsi se Ayiti ou santi w ye. E nan anpil manje yo tou, pa bliye, nan anpil fason ke yo manje, sitou nan zòn riral yo, e yo manje anpil, anpil viv. Pa egzanp, yo genyen yanm ke yo manje, yo manje bannann. Donk, ou santi nòmalman se vrèman yon fòm vi ki sanble avèk vi ayisyèn nan. E pa bliye tou ke manje, youn nan, nou menm nou gen griyo, yo menm yo gen ackee and saltfish. Donk yo genyen aki ke yo menm ke yo manje avèk pwason sale. Donk sa se pou yo, sa se yon manje nasyonal. Menm jan nou menm nou genyen e fritay, nou genyen griyo, tout bagay konsa. Ya, e lòt aspè ke nou ka kouvri nan kesyon Jamayik, pa egzanp, se edikasyon. E se an tèm de estrikti, enfrastrikti ki gen rapò ak edikasyon, yo trè parè sou sa, e youn nan bagay ke yo priyorize, e bay priyorite nan edikasyon yo, se kesyon edikasyon atletik. Edikasyon atletik nan Jamayik gen anpil, m ta ka di, enpòtans pou yo, paske sa se kòm yon pòt de sòti pou anpil Jamayiken. Menm jan pou nou, nou menm nou gen foutbòl, yo menm yo genyen, bon, yo gen jimnastik, yo gen plizyè lòt bagay. Pa egzanp, anpil moun konn tande pale de Usain Bolt, donk, ki misye se yon nèg ki kouri anpil, ki pi rapid. Donk, sa se yon aspè pou nan edikasyon jamayikèn nan ki konte anpil nan edikasyon yo, se kesyon spò. E sa konte pou yo anpil. Edikasyon yo genyen an tou, e li, pa egzanp, youn nan inivèsite yo se University of the West Indies, UWI. UWI se yon inivèsite a karaktè rejyonal. Sa k fè m di rejyonal, paske li gen plizyè kanpous nan Karayib la. Se pa sèlman Jamayik, men genyen lòt kanpous ki egziste lòt kote yo tou. Kidonk, se yon bagay ki plizoumwen, se yon sistèm inivèsitè ki plizoumwen rejyonal. E sa pèmèt tou dè zechanj ant Jamayik e lòt peyi. E nou genyen yon klas pwofesyonèl, yon klas estidyantin ki genyen tou, nou, bon, li pa ase, kominote nou pa ase gran a la Jamayik, men li egziste. E kote li egziste a tou, ou jwenn ladan se anpil pwofesyonèl, e anpil ladan yo, pa egzanp, se etidyan oubyen dè pwofesyonèl ki ap travay a linivèsite, epi sektè komèsyal la tou, nou genyen pa mal de moun ladan l. E nan kesyon edikasyon an, ou jwenn patisipasyon oubyen kolaborasyon oubyen kontribisyon Ayiti ladan l tou. Ou jwenn dè echanj ki egziste. Pa gen anpil etidyan ki al etidye an Ayiti, k al etidye Jamayik, ki soti Ayiti k al etidye Jamayik, men genyen kèk moun k al etidye Jamayik, e genyen tou dè pwofesè ki al inivèsite ki nan sistèm sa, ki nan sistèm jamayiken an, edikasyon jamayiken an, ou jwenn sa ladan tou. Youn nan moun, pa egzanp, nan sektè ekonomi an, sektè ekonomik lan ki se yon pyonye e ki make ekonomi, sektè ekonomik jamayiken an, se la fanmi Desulmé. Yo te kite Ayiti e yo rive Jamayik, yo devlope endistri nan petwochimik, e ladan ou jwenn plastik e lòt elatriye. Donk, yo menm yo gen mak yo sou peyi Jamayik. Donk, sa ankò se yon lòt kontribisyon ayisyèn a la Jamayik. Donk, nou, an nou menm avèk Jamayik, nou gen pa mal de rapò ant Ayiti avèk Jamayik. Gen pa mal de rapò. E m sonje premye fwa ke m t ap vwayaje Jamayik, m pa t gen pwoblèm, paske Ayiti, nou nan CARICOM nan. Donk, li fasilite lè w ap vwayaje e pou al Jamayik. Donk, gen yon seri de, an tèm de kesyon dwanye, kesyon ladwàn, e tout bagay sa yo, genyen de restriksyon, genyen de mezi ke Ayiti ki plizoumwen laks, ki plizoumwen pa twò nwizib pou Ayisyen, akoz ke nou menm tou, nou menm nou nan CARICOM, nou se youn nan peyi nan CARICOM yo, e Jamayik se youn nan peyi yo, donk sa pa poze twòp pwoblèm pou Ayisyen ki vle vwayaje Jamayik, e menm jan tou pou Jamayiken k ap antre Ayiti. Donk, sa pa poze twòp pwoblèm. E an tèm de rapò sa yo ki egziste, m panse, si m te ka gen yon bagay ke m t ap ajoute pi plis, nou gen ase an tèm de koneksyon ke nou genyen avèk peyi sa yo, e m panse li t ap vrèman enpòtan, peyi tankou Jamayik, pou n ta devlope yon seri de rapò e yon seri de echanj ansanm avè yo, e echanj sa yo ki ka kouvri yon seri de aspè ki ekstrèmman enpòtan, sitou pou peyi tankou, pa sèlman Ayiti, men peyi ki genyen vrèman kesyon dezas k ap frape yo. Donk, kote yo ka benefisye de sa Jamayiken yo menm gen pou bay, menm jan tou, yo ka kontribye a sa ke peyi Jamayik li menm li pa genyen. Donk, sa se lòt, m ta ka di an tèm kote nou prale, m santi ke direksyon sa a te ka vrèman enpòtan, paske prèske tout peyi, m ta di bon, pa prèske, tout peyi ki nan Karayib la, Karayib la nan jan li sitiye, nou vrèman ekspoze a yon seri de aleya klimatik e tout bagay sa yo. Aleya e tout chanjman klimatik. Donk akoz de sa, si se pa yon bagay ki frape nou, men kanmenm se yon lòt. Donk m panse li t ap vrèman enpòtan pou echanj sa yo ka fèt pi plis ant peyi ki nan Karayib la. Ankò zanmi m, se te James Eliscar avèk Vue sur Haïti ki rantre lakay ou. Si w gen kesyon, sijesyon, kòmantè, fè nou konnen. E pa bliye abòne w a chèn sa. Donk, e n ap tann ou avèk kesyon yo, avèk sijesyon yo, kòmantè yo, swa pa Facebook oubyen pa mesaj ke w ap voye oubyen pa email. Konsa zanmi m, n ap rete an kontak, n ap rete kole, pa ramoli, a yon lòt solèy. Kenbe la.